Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se 28 décembre 2024. Très bonne journée en notre compagnie et déjà bon week-end. N ap vanse wi la. N ap vanse. Nou swete ke tout bagay anfòm pou chak grenn moun. Menm lè bagay yo nan peyi Dayiti yo toujou tèt anba men kanmenm n ap eseye kenbe. Alò, n ap kòmanse avèk yon chif ki vrèman enkyetan. Chif sa a, lè w tande l, se yon chif ki kapab pwovoke anpil latristès lakay ou. E se pa chif y ap fòmante, se vrè. Vyolans nan peyi Dayiti, paske nou konnen nou menm nou panche sou kesyon sa yo anpil nan emisyon nou yo, gen plis pase 17 mil moun ki mouri ou blese an 2 zan. Daprè yon atik ki sòti nan kolòn jounal Passion Info Plus, se plis pase 207 moun ki te egzekite le 6 e 11 desanm 2024 pa gang Waf Jeremi dirije pa Micanor Altès. Li se manm kowalisyon kriminèl Viv Ansanm. Daprè yon rapò ankèt Nasyonzini pibliye le lendi 23 desanm 2024. Mwen poko tande ankenn chèf nan Viv Ansanm pran lapawòl pou kapab demanti rapò sila. Paske m ap raple m nan premye jou lan, lè chif la te gentan soti, Jimmy Cherizier Barbecue li te pran lapawòl pou di kilè Pierre Esperance te gentan konnen tout moun sa yo mouri pou l al pote rapò devan Nasyonzini. E kite m di w Barbecue, se kapab menm rapò sa a ke, tande byen, Nasyonzini li menm li pibliye konsènan masak sa a ki fèt la. Kounye a la, li evidan pou ke nou pran lapawòl tou pou nou di Nasyonzini, ekoute, se pa vrè. Men, ou pral yon ti jan revòlte pi devan, paske nan analiz nou pral fè a, ou pral di tèt ou, bagay la pase. Kòm dab, ça passe comme du vent dans la paille. Kite m di nou chif sa a, li pote a 17 mil moun. Sa vle di lè w mete chif sa a sou kantite lòt ki mouri, sa fè 17 o total moun ki mouri ou blese pa gwoup ame sa yo an 2 zan. Popilasyon nan katye Waf Jeremi te viv kèk jou sonb pandan ane 2024 la e nan fen ane sila a, swit ak masak sa ki òkestre pa chèf gang Mikanò. 6 ak 11 desanm 2024, pwisan chèf gang sa òdone egzekisyon plis pase 207 pèsòn, pami yo 134 gason, 73 fanm, daprè yon rapò ankèt ki pibliye pa Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti ansanm avèk Wo Komisarya Nasyonzini Dwa Moun. Majorite viktim yo se moun aje yo akize ki pratike vodou e ki koze maladi ak pitit chèf gang sila. E moun ki tante kite zòn nan paske yo pè reprezay e ki yo ta sispèk ki divilge enfòmasyon sou krim sa yo nan medya lokal, ebyen sibi menm sò a. Sa vle di gen lòt moun ki pral mouri par la suite par le fait que ces personnes là yo releye enfòmasyon sila. Trake lakay yo e menm nan legliz yo mennen moun sa yo nan fyèf gang kote yo kenbe yo an kaptivite e poze yo kesyon. Yo answit kondwi vè sit egzekisyon ki twouve li tou pre a, avan yo touye yo, swa a zam e ak manchèt. Gang nan tante efase tout prèv lè li boule kò yo. Se pa mwen k ap pale, se rapò a. E anpil nan yo demanbre pou answit jete yo nan lanmè. Se sa nou kapab li nan dokiman sila. Nou pa kab fè. comme si de rien n'était, daprè deklarasyon reprezantant spesyal sekretè jeneral Nasyonzini nan peyi Dayiti, Maria Isabel Salvador, ki mande lajistis ayisyèn pou kapab mennen yon ankèt apwofondi sou krim òrib sa yo e arete epi tou pini otè sa yo. Men tou, endividi ki apiye yo. Li menm tou mande otorite yo pou enstale prese prese yon posib pòl jidisyè ki spesyalize li nan tretman tip de krim sa yo. Katye Wòf Jeremi nan Site Solèy li livre a la mèsi de bandi yo ki ap afwonte avèk gang rival depi 2022 e pou kontwòl wout ki mennen nan prensipal pò nan kapital la e tèminal konntenè yo. Chèf gang nan ta sanble enpoze taks ak konsòsyòm jeran pò sila notaman pou sòti konntenè yo epi tou ak antrepriz transpò woutye ki pèmèt machandiz rive depi pò sa a, daprè menm rapò a. Selon rapò sila a, Micanor Altès, anpil moun konnen sou non Rwa Mikanò, pozisyone li kòm yon entèmedyè kle pa bò kote divès aktè nasyonal e entènasyonal ki ap chache aksede ak popilasyon lokal k ap viv nan Waf Jeremi. Estrateji sila a li vini nan yon kontèks alarman vyolans ak vyolasyon epi abi dwa moun nan peyi Dayiti ki enplike alafwa gang kriminèl, gwoup k ap defann zòn epi tou manm non òganize nan popilasyon an. Sous kredib yo fè konnen tou genyen enplikasyon inite espesyalize Lapolis Nasyonal Dayiti, daprè Nasyonzini. Rapò sa a soulinye ke Depi kòmansman ane 2024, BINUH ansanm avèk HCDH resanse 5,350 moun ki mouri ak plis pase 2,155 lòt ki blese alaswit zak vyolans. Sa rive nan yon total kantite blese, moun ki mouri, 17,000 depi 2022, donk pou rive 2024. Fas ak yon sitiyasyon konsa, yo kalifye sitiyasyon sa inimèn, Wo Komisè Dwa Moun, Volker Türk, estime ke kominote entènasyonal la dwe fè tou sa l konnen pou mete yon anbago sou zam epi tou entèdiksyon vwayaj, sezi byen, sa ki enpoze pa Konsèy Sekirite Nasyonzini, yon mannyè pou kapab regle koze sa a nan peyi Dayiti. Si se pou rekòmandasyon, ap gen anpil rekòmandasyon. E nou konprann sa m ap di nou an, paske pwoblèm ki genyen la a, w ap toujou tande gen batay pou anpeche zam, pou anpeche bal rantre. Men franchman, y ap toujou antre. Mwen m gen bagay m pa foure bouch ladan yo paske Mwen wè, m pale jodi, m pale demen, m pale aprè demen, se la menm choz. Ou wè jounen jodi a la, si m ta gen yon mesaj m ap voye, m gen 2 sektè kle nan peyi a m kapab sible. Se bandi yo, se popilasyon an. Men gen yon pwoblèm, paske jounen jodi a la, si w ap voye mesaj, e otorite yo yo menm, kisa w ap di avè yo? Ebyen otorite yo se atire atansyon yo pou di ekoute bagay la pa dwe kontinye konsa paske si wap pale avèk popilasyon an avèk sajès men otorite yo fòk ou pale ak yon ton fèm paske nèg kap dirije peyi isit mwen gen lenpresyon ke kote yo tande a moun pa tande la sans dajisman yo se de bagay ki akse sur le kontrè de la nòmalite wi. Paske banm di w bagay mesye, kòman yon nèg ou dakò pou chèf nan peyi sa, epi chak jou wap pale a madanm ou a pitit ou, dabitid madanm yo pa isi, ay depi nèg la chèf, bon, swa l voye madanm ni ale, epi kounye a lap brase pou l voye kò ba li. Lè wap pale a madanm ou a pitit ou, franchman youn nan yo kapab poze yon kesyon pou di, papa poukisa Ayiti nan eta li a? Pa egzanp, lè w pran yon nèg ki se ministre de la justice et de la sécurité publique, mwen gen lenpresyon ke fòk fanmi yo poze yo kesyon pou di, èske Ayiti ap kapab rete konsa? Paske ou responsab sekirite adan peyi la. M pa menm bezwen di pou chèf de lapolis. Bon, men kounye a la mesye, lè nou tout ki se chèf, nou gade nou wè peyi ap depafini konsa, epi nou kontinye ap batay, nou kontinye ap fè kòb, sa pa di nou anyen? Fò n pa bliye koze bann nan non. Machann bann, bon randman, ou menm ki nan peyi Etazini, Lafrans, tcheke sou sit lan. M toujou mete li nan kòmantè lan pou nou. Nou mèt klike sou li, n ap jwenn tout enfòmasyon yo. Ou menm ki gen pwoblèm andirans, pwoblèm byen bande, hey! Ou mèt pase tcheke nou paske gen bagay, oke? Ban m di nou, ou wè peyi sa, gon jan pou bagay yo fèt ladan l. E fòk nou rive nan yon moman pou nou di tèt nou, ekoute, an nou fè yon bagay pou peyi a. E m ap pwofite pou kapab salye zanmi nou, frè nou, Jean Emile Louissaint, Du kote dè Etazini, frè m, Carlos Voltaire ansanm avèk madanm ni, Bertha Voltaire. Carlos, m repwoche w wi brother. Ou fè ane a m pa janm tande madanm ou, se sèlman ou menm m ap tande. Ok brother. Donk on lè, fòk ou fè madanm nan tou voye on ti big up. Menm on ti voice, madanm nan ava voye. Je sais qu'elle est discrète, men kanmenm. Li ta voye on ti voice pou m tande l. Genyen frè nou Alix Georges ansanm avèk Jean Gardy Georges, notre marraine Carmelite Masséna, Harry J, Ketly, Julmène, ancienne depuis la France, Andy Safi. Gen anpil lòt moun ok, Betty Bonheur, Olguine Maude, tout moun sa yo m pral fè yon lis. Gwo gwo fan yo, moun ki toujou ekri nou, ki toujou pale avèk nou, n ap fè yon lis. Nou p ap bliye pèsòn paske nou pa vle sisite jalouzi. Alò m t ap pale de krim sa a ki fèt jounen jodi a la a, sa pase kòm du van dan la pay. Pa gen pèsòn ki pou fè swit ak kesyon sila a. Donk Mikanò kontinye ap viv, Mikanò fin fè krim, Mikanò mete moun nan lari pou di yo se 10 moun ki te mouri, se 15 moun ki te mouri, epi anyen ankò. Kisa m te di nou? M pa t di nou kòman dosye sa t ap pase? On dosye pa t ap antre on lòt? Jounalis yo mouri, polisye mouri nan atak bandi fè fwa pase a la nan lopital jeneral. Gade pou wè si dosye sa p ap pase kòm du vent dans la paille. Pral gon lòt dosye la a k ap fè fas dans la République, epi sa w tande a, lòt dosye a antre dosye sa. Men se dur pou gade pou wè yon chèf de gang, li egzekite plizyè dizèn de pèsòn, sa vle di, nou kapab di plizyè santèn tou paske li a 200 e plis. Epi, pa gen anyen ki fèt, pa gen pèsòn ki pou poze kesyon, pa gen pèsòn ki pou, m ta kapab di bay yon repons pwopòsyonèl ak zak sa a, epi la repiblik ap mache. E pa la swit, atak pral fèt lopital jeneral. Tout dosye sa yo, y ap bliye yo, men se trist pou gade pou wè tout bagay sa yo k ap pase adan peyi la, epi pa gen anyen k ka fèt, n ap toujou plenyen. Èske n konprann? Men nou menm pèp ayisyen, m panse fòk nou konprann, paske jounen jodi a la a, mwen m dekouraje lè yon moun ap plede rele m bandi, m ap defann bandi. Mwen di reyalite a. Èske nou konprann? Mwen di reyalite a. Bagay yo grav. Nou pa ka kontinye konsa. Kounye a m pral di nou yon bagay. M ta renmen fè yon emisyon pou nou bay dizon nou sou sa ki ap pase nan depatman Latibonit. Mwen m toujou di nou m pa renmen afoli. Ok? E gen de bagay lè yo vini devan mwen, m pran tan mwen reflechi, mwen analize pou m di ki kote nou ye. Sou dosye Savyen an kite m di nou gen anpil ti pawòl k ap pale la konsènan dinozò paske nan tèt batay sa nou ta kapab di dinozò an premyè liy. Kay dinozò kraze, men gon pwoblèm wi la. M wè dinozò ap bay kò l kouraj wi. Dinozò ap bay kò l anpil kouraj, men gen anpil moun ki fè de kòmantè pou di ke si nou pran san nou byen pou n ap gade dinozò, ebyen dinozò sa n ap gade a s on dinozò ki ap fòse bay kò l kouraj, men ki kanmenm, m ta kapab di frape pa sa ki rive a, kraze kay dinozò, mete dinozò nan sitiyasyon difisil, men kanmenm, se Savyen. Paske gen yon nouvèl videyo m wè k sòti la kote dinozò li menm li t ap pale konsa. Benson, met granmoun sou ou tande. Met granmoun sou ou. N ap fè makak, nou di n ap mennen operasyon, n ap fè makak, voye cha nan boule kay mwen, kraze kay mwen, fè anpil makak. Nou gentan konn se kaka n ap fè mesye. Pa tire, pa tire, pa tire. N ap fè bagay makak, fè makak, nou gentan konnen se kay moun nou ka boule, nou pa ka fè m anyen. Dinozò a toujou la, dyab la toujou la. Wè si nou konn bay pwoblèm, o nivo 10, m pral bay yon nivo, m pral kwatriple l. M pral kwatriple l. Met granmoun sou ou. Tout pèp Latibonit la met granmoun sou nou. Dinozò pral ba nou pwoblèm. Kay sa a la paton m pral fè yon pi bèl, yon pi gwo sou do nou. Koupe l, koupe l wi. Batay nan Savyen, viktwa a poko akiz. Fòk nou pran anpil prekosyon e lapolis tou li menm fò li degaje l pou l mete yon seri de inisyativ an plas pou ke dosye sila a li kapab jere yo paske e batay avèk mesye sa yo se pa yon batay ki osi fasil e nou menm nou pap afole avan. Konsèy pou lapolis, Lapolis menm lè wap mache sou savyen fèt atansyon batay la ou poko genyenl menm lè bandi yo ap pale tou pa bliye bandi yo se bouch yo genyen sa vle di tout otan nou pa tande savyen nou pa tande luckson nou pa tande nèg sa yo sa poko rezoud pwoblèm nan poko rezoud se lè nèg sa yo nan difikilte menm jan ak lè yo te touye odma pou yap pale pou yo di yo prè pou depoze lèzam zam nan cho nan men yo ebyen se lè sa nou ta kapab di batay la li ganye. Men ou pa anvi poze tèt ou yon kesyon pou di, poukisa Pòtoprens nan difikilte konsa epi gen yon fiksasyon sou Savyen? Èske se Savyen ki pi fasil? Poze tèt ou kesyon sa non. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!